Nou salye tout moun, nou sou chanèl nou ki se iTimes. E jodi a nou Lavale de Jakmèl pou yon ti kozri ansanm avèk yon koup ki sot selebre 50 an maryaj yo. Ou ankò, maryaj dò yo. Nou ap pran yon ti poz, n ap retounen pou plis detay. Ou poko abòne ansanm avèk chanèl la toujou? Ebyen si w poko fè sa, ale an gade anba wap wè bouton ki make abòne a, lap gon ti klòch sou kote l, wap peze ti klòch la, wap retire sou pèsonalize, wap mete sou tout konsa ou pap rate oken videyo ke nou lage. Jan nou te anonse li, nou Lavale, e nou sou plato an ansanm avèk koup lan e nou pral kite le soin pou yo salye piblik la pandan n ap di yo bonjour. Bonjour tout moun et bonjour mademoiselle. Mwen rele Elie Augustin. Mwen fèt an 10 ans, mwen gen 81 ans. Mwen marye a 31 ans, donk sa fè egzakteman 50 ans de mariage à partir de 24 janvier 2024, 50 ans de mariage. Donk mwen, nou te marye e an 1974, donk aprè 25 an, 1999, nou te fè maryaj darjan. Aprè un quart de siècle, nou te fè maryaj darjan. E answit nou kontinye aprè yon lòt, yon dezyèm tranch, swa mwatye d'un siècle, nou fè maryaj dò. Chak tranch daj yo gen yon diferans. Pa egzanp, nan maryaj dò, bèl pati nan òganizasyon jounen an te fèt avèk de koulè tire sur l'or. Pou n te rive reyalize jounen sa a, te genyen dòzedeza anpil mouvman ki te fèt ni nan nivo legliz, ni nan nivo sosyete a, nan pa te, li pa t ap gen pyès valè si l pa t gen yon maksimòm de moun ki te akonpaye nou. E minimòm nan, nou te oblije fikse l a 100 moun. Rezon k fè se 100 moun nou te envite, se paske nan pozisyon nou t ap fè li a, nou te oblije genyen yon refleksyon trè pwofond, paske plas la, li fèt egzakteman pou resevwa 100 moun. Men, se pa pou dyòlè, si n ta dwe envite zanmi, fanmi, dè dizèn de santèn de moun, pa t ap sifi. Ok. Mwen se Boucicaut Mela, Madam Eli. Mwen fèt an 1951. Mwen marye a 23 zan. 23 zan de nos jours, ki vle di 2024, fè m 50 an. Donk, 50 an sa a, se yon 50 an nou fè, nou te kòmanse li avèk lajwa, nou te kòmanse li avèk kè kontan paske Bondye te la. Lè m di Bondye te la, se kòmsi m ta di ou lè pou m te renmen, granmoun yo te vrèman sevè. Granmoun yo, nou menm tou nou te kenbe, paske nou te gen yon granmoun ki te konn ap siveye nou, ap kontwole nou, ta kab di vle ede nou sòti pou de bon demen. Ok. Men, pandan ou vini sou sijè sa ansanm avèk nou, kòman nou te rankontre? Ah! E m ap ba w detay. An 1970, 1970, mwen te fè lekòl kay yon lekòl prive ki te rele École Privée de Duvivier, zòn Dibwa, non lwen de kote mwen menm mwen te rete kay paran m yo. Vwala ke te genyen yon frè direktè lekòl la ki te twouve renmen avèk yon kouzin Mela. Epi manman l mennen li vin vizite frè direktè lekòl la, en la personne de Edouard Chéry ki, se nòmal, ki mouri. Se regretab kanmenm. E li mouri. Epi lè kouzin fi a, lè l pral kondi mennaj li, epi li di m konsa, Eli, e fi sa a ou wè la a, li gen yon kouzin li ki yon jèn moun li ye. Epi li di, e m konnen ou ta tonbe pou fi sa a. Li ban m detay, li ban m detay de fi a. M di l ebyen, e nou pral lamès dimanch, epi w a montre m li. Efektivman vre, lè sa a, se te nan pawas Sen Jan Batis Lavale. Mwen te, m te, se te pawas mwen, se la m t al lamès. Epi kounye la, apre lamès, mwen vin sòti, epi kamarad la ki te pale m de fi a, li sòti pandan n ap desann mach legliz lan, epi li montre m fi a. Epi m gade kòmè a. Mwen, pou ti bout tan, mwen suiv li. Epi apre nou vin, lè m rive nan wout, nan kafou Bouchwo, li pran direksyon lakay li, yon zòn Lavale yo rele Bouke Pamis, epi mwen menm mwen redesann lakay mwen. Men ou konnen pou la premyè fwa, jou sa m pa dòmi, m reflechi. Li vin ale, epi chak moun pran wout yo ki ale vè lakay yo. Kounye a, men m panse li te otan de tan m te pran m ap reflechi, li menm, li te pran tan pa l tou pou l reflechi. Epi kounye a, yon pwochèn fwa, nou vin rankontre, genyen yon chanjman ki kòmanse fèt kote ke li mal kondwi li rive apeprè sa jou m te wè li a, yon jedi, yon jedi sen m te wè l, sa fè chak jedi sen k rive m toujou panse a sa.